N ap byen gade, sa se konsa mwen trese sandal sa yo. Epi nou pral wè kòman m trese l. Sa se makrame. Konsa m trese l pou m reyalize yon sandal. Wi, Haitian Pearl pa sèlman fè videyo komedyen, bay konsèy, men m fè anpil lòt bagay ke nou pa ta panse. Ok. Ok. Se pa, m poko, sa li trè trè fasil. Trè fasil. Ok. M trese jòn avèk jòn, vè avèk vè, wouj avèk wouj. Chak koulè avèk koulè pa yo. Ok. Trè fasil. Epi kounye a la, m bezwen rele yo, m vin pran youn nan vè la. Fè l konsa. M jis fè l pou l al nan bò pa l. Ok. Se konsa m te vle montre nou kòman m t ap trese. Byen si, konsa, men ni. Men ni. Koulè a vrèman bèl, vrèman bèl. Vrèman bèl, trè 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 bèl. Ok, Haitian Pearl. Yeah, e konsa Haitian Pearl travay. M ka fè valiz, sandal, etc. Bracelet.